Tout moun ki rekonesan anvè Bondye, kriye, Beni swa Letènèl. Tout moun Bondye pa janm fè tò yo, kriye, Beni swa Letènèl. Moun ki santi depi lè yo jwenn avèk nonm sa a, yo nan de bòn men, kriye, Beni swa Letènèl. Yon moun ki santi si l pa t jwenn a nonm sa a, lè konsa yo te ka site non l, men dans le rang des défunts, e aswè a Bondye fè l la, kriye beni swa Letènèl. Se gras a ou, Senyè. Se gras a ou, Senyè. Beni swa Letènèl. Aplodi Bondye fò la aswè a. Mèsi. Nou genyen le gran privilèj pou nou kapab salye w ankò aswè a dans le précieux nom de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. E nou ap pwofite salye chak grenn moun tou ki ap swiv gran kanpay devanjelizasyon sa ki ap preche isi a Belladère au sein de legliz batis ki genyen kòm twal de fon ane sa a, Nous sommes son peuple et le troupeau de son pâturage. Sa se pou moun ki pale lang Voltaire e Montesquieu. Men pou moun ki pale lang, yo di lang Desalin, gen moun ki di lang matènèl, yo kapab di nou se zafè Bondye. Bondye beni nou. Nou se zafè Bondye, sa vle di nou se de moun espesyal. E se sa k fè Jezikri, li di nan pawòl li, M achte nou chè e m peye kach. Tout moun ki depanse lajan l achte yon bagay, li gade l avèk anpil enpòtans. E lepli souvan, ou konn wè e medam yo, ou mèt fè yo tout bagay, pa kraze yon grenn vè pou yo. Paske l koute yo chè. Ou mèt fè tout bagay, lò yo fin kouvri kabann yo, pa al chita sou li. Yo gade sa chè. E se youn nan bagay, lè w fè l menm si w wè l pa di w anyen, men anndan l, li pa kontan. E depi semèn nan, n ape deguste ansanm la nourriture spirituelle. E aswè a, e nou ap apwoche vè sejou nou, paske lè a prèske rive nou menm pou n ale. Nou konnen nan lavi se konsa, se vini sou latè fè yon ti tan, pran de kiyè diri w manje, met de ti bout rad sou w epi talè bliye bagay, w ale. Ou wè w byen fre la, w byen kontan, w byen abiye, santi bon, talè konsa yo pral depoze w yon kote. Se konsa tout pwogram lòm ye menm, se pou yon ti bout tan. Ou vin la, w adore, w louwe, ou tande mesaj pawòl de Dye, ou beni, epi talè konsa w al depoze. E se sa k fè, nan ti tan w genyen pandan ou lakay Bondye a, pa sèvi pyè dachopman pou pèsonn. Ou vini, fè yon ti tan, epi w prale. Gen moun menm lè l ale, y ap modi l dèyè do l, paske l te yon move je lè l t ap viv nan mitan moun. E se sa k fè mwen m gon tanperaman, e m jwenn yon moun jodi an ki genlè pèse tanperaman m lan. Li di m m wè nan ou ou pa yon moun ki renmen pale. Wi, m pa renmen pale. Menm lakay la m konn ye, madanm mwen ap pale, l ap pale, l ap pale, m fè kòmsi m pa tande l. Paske m vle gade lapè. E se sa k fè, nan domèn levanjil, ou ka di m 1 plis 1 bay 20, olye m al nan diskisyon avè w, m pa okipe w, m pa di w anyen. Paske m vle gade lapè. E E se youn nan prekosyon ke ou dwe pran, ou menm kòm kretyen. Piske jou nou ap apwoche pou n ale, nou reste kèlke zè pou nou pase ansanm ankò. Enben, nan ti grenn minit nou pral pase la aswè yo, n ap mande w ankò pou w prete nou atansyon pou n kapab kominike sa Bondye di pou n di. Nou pa pral li yon tèks, paske nou genyen 3 pasaj devan nou la, fò n ta li toule 3, men nou pap gen tan. Nonm chapit 22, 23, 24. Fò n ta li toule 3 pasaj sa yo pou n ta preche aswè a. Men ou menm, lè w rive lakay ou kapab li l. Men sof ke n ap di w kòm sijè aswè a, nou pa pitimi san gadò paske nou se zafè Bondye. Bondye beni w. Sa w tande m di a? Nou pa pitimi san gadò paske nou se zafè Bondye. Gen moun lè y ap pale, yo di, wè mwen m tèlman enpòtan pou Bondye, m se plim zye Bondye. Mwen m pa pral di m se plim zye Bondye, men m konnen m se zafè Bondye. Kèlkeswa sa ou ta ka rankontre nan lavi ki ta mete dlo nan zye w, pa dekouraje, paske w se zafè Bondye. Kèlkeswa pawòl yon moun ta di sou ou, ke l te vre, ke l pa t vre, pa al pann tèt ou, paske ou se zafè Bondye. Pou levanjil, la parole de Dieu deklare, yo ka menm trennen nou devan tribinal, men pa bat tèt nou davans pou konn sa n pral di. Lè n a gen pou n pale, se mwen, di Jezikri, k ap mete pawòl nan bouch nou. E se sa k fè aswè a, nou pral rantre nan detay sa a, men pa bliye, nou pa pitimi san gadò, paske nou se zafè Bondye. Si li te pitimi san gadò, lè konsa kabrit te fin manje yo ye a. Lè konsa se tèren an li t ap rete, men yo pa t ap wè tras nou ankò. Si li te pitimi san gadò, paske nou ka met yon soulye nan pye nou, lè konsa yo te fè nou rete ak de bout pye. Nou pa t ap gen pye ankò, oswa nou te gen yon pye peyi, yon pye etranje. Men paske nou pa pitimi san gadò, jiskaprezan nou gen de pye nou yo la toujou. Lè w pa pitimi san gadò, gen moun ki ta menm tante pou yo ta met dife nan jaden an, men Letènèl gen dlo ki konn etenn dife. Se sa k fè yo mèt fè sa yo vle. Gen kèk mechan, m sonje gon yon dam ki te lougawou, li te di mwen, kanta mwen menm l ap manje. M te di, m pral nan antèman w kanmenm. Dam sa a, on lè m al nan yon vèy de nwi, epi yo konn fè yon priyè nan lè minui pou yo tèmine. Epi, fin fè priyè a, gen yon dam ki nan vèy de nwi an ki te tou prè dam sa a. Lè m fini, m te gen yon sèvyèt nan men m. Dam nan, li di m, Pastè, fè m kado sèvyèt sa a. M ba li. L al ak sèvyèt la lwe l sou do kay lakay li. Paske dam sa a t ap bay pitit li pwoblèm. Depi jou l voye sèvyèt la sou do kay la, lougawou a met dèyè l yon kote. Nan aprè, l ap di, Pastè, sèvyèt la m te mande w la, ou pa t di m, ou pa t mande m poukisa m te mande w li. Se mwen k konn pouki m te mande w li. Men rezon an, men rezon an. Epi dam sa a leve yon lè l al pot papa m plent pou mwen san m pa fè l anyen. Li di papa m pou papa m fè m ret nan wòl mwen. Men, li bliye si m pa yon pitimi san gadò. Yon bon jou, m M ap soti e nan vil Mibalè, dam nan kwaze avè m, moun ki konn anba.